Ban m di w. Lè m wè kote m sòti pou m rive kote m ye jodi an, lè m pran san m e tan m pou m kontwole chak grenn etap mwen pase deja pou m nan etap mwen ye jodi an, m vin di w twò piti pou di m ke m pa yon moun spesyal. Ou twò piti pou devalorize m. Paske moi je sais que je suis quelqu'un de très spécial. Paske se mwen k konn kote m soti pou m kote m ye jodi a. Nan je pa w ka wè l pa anyen. Men mwen sa fè pati de pakou reyisit vi m. E w vrèman pa pèsonn non pou fè m konnen si m ka reyisi demen ou pa. Paske avan m te rive nan etap mwen ye jodi a gen dè milye de moun tankou w ki te ban mwen l kòm defi. Alò stop! Ou twò piti pou devalorize m. Je suis quelqu'un de très, j'ai bien dit, de très spécial.